papye, m ap rele mari m, m pa ka jwenn li. Ah, Jezi papa, nèg sa ban m pwoblèm, oh my God. Yon ti foto konsa. Oh, oh. Sa k gen la? Rimena. Anben, sa k gen la cheri m yo? Apa depi avan m pote w ti tèt perik mwen, ou pa janm pote l ban mwen? Ebyen, sa k gentan gen la menm? Ou gentan rayi m poutèt yon ti tèt perik? E konsa? E pa konsa, m prete w se pou remèt. Antouka, m pa nan bagay konsa. W ap prete, ou pa janm pote remèt, kounye a w pral kale postè, kounye a w ap fè foto, w ap pale de mari, sesi sela. Ap mache prete perik mwen nan lari, ou menm. Al gen li menm pe a. Se prete prete bagay la. Prete prete. Limena ban m perik mwen. Eben cheri ban m kilòt la. Ban m kilòt la. Ah, ou te mete kilòt nan men? Ban m kilòt la cheri. Kite sa la cheri. Ban m mete pou ou. Ban m kilòt la. Ban m met pou ou. Ou vin fè m wont la? Sa ki la? Ah, ou te vin prete kilòt nan men. E pa zanmi m ou ye? Ou pa pral lakay la? Ah, m pa pral lakay ou a jodi a non, m ap tann mari m la. Ah, eskize mwen cheri. Pa gen pwoblèm non. Ou mèt ale. M pa t konn si l te pote kilòt la. Wi. Li mèt kenbe kilòt la. Ou mèt kenbe. M ap kenbe perik la, kenbe kilòt la. Mwen regrèt kilòt la tou wi. Mwen regrèt kilòt la. Kèt, gad on pawòl mesye.